E bonjou, bonswa Deba Info TV. Nou menm fanatik ki toujou rete konekte avèk chanèl Deba Info TV a, nou di w mèsi pou pasyans ou, konfyans ou. E jodi a nou pote yon nouvèl videyo pou ou sou aktyalite k ap pase an Ayiti. Kote baz 400 Mawozo a li menm, lè li te mete pye l atè sou sòl la, yo t al goumen avèk lapolis, kote yo te nèg yo te antre avèk men yo. Kote yo te vin nan baz yo avèk men yo. Bon, jodi a Lanmò 100 jou li menm li deside libere yo. N ap kite w gade videyo a kòman sa te ye. Yeah, lemond m salye nou. Ou konn vwa sa deja Lanmò 100 jou. Kòman nou ye manman m yo? Ok. E pandan nèg yo ap fè arimay nèg yo te antre avè nou men kòmsi pandan nèg yo antre avè nou an. Ou konnen nan moman e pa bagay sa n ap jere. E batay peyi n ap fè pa bagay sa n ap jere. M vle nou fè lemond konnen eske yo pran yon dola nan men nou. E si yo pran kòb nan men nou? M pran kòb nan men nou? Konprann? M pral voye depoze nou kote yo te pran nou an. Pase kounye a moman sa e pa bagay sa n ap jere. E kote nou ye a nou mèt toujou ret la. Nou mèt toujou ret la nou pa bezwen fè kè sote. Sa vle di nou mèt toujou jere timoun yo. Epi kòmsi nou pa gen moun ki pral ni anmègde nou, ni anyen. Eske nou asepte n ap toujou ret la pou nou toujou ba timoun yo swen? Wi, n ap toujou ret la. Enben ok, mèsi. E pou sa m vle lemond wè kòmsi pou yo pa konnen e yon lajan nou pran nan men nou ki fè nou voye nou ale. Dakò, se sa. Pa gen pwoblèm. Mèsi avèk ou menm ki gade videyo a rive jiska lafen. Jan ke w ap gade videyo sa la a, se pèp la li menm k ap piye, k ap piye, k ap piye. Antouka bagay yo anpil tèt chaje. Antouka babay, n ap wè nan lòt videyo, n ap pote plis enfòmasyon pou ou.